Se pa tout moun ou rele zanmi zanmi w. Nan lavi, pawòl zanmi a dous nan bouch, men li lou nan reyalite. Pa tout moun ou manje ak yo, ou ri ak yo, ou pataje sekrè ak yo, ki se zanmi w. Gen moun k ap mache ak ou, men yo pa vle wè w rive. Yo ri ak ou lajounen, epi yo priye pou ou tonbe lannwit. Se sa yo rele move zanmi. Bon zanmi, se moun ki la lè w gen tout bagay, men yo pi pre lè ou pa gen anyen. Se moun ki korije ou lè ou nan erè, ki leve ou lè ou tonbe, ki bat bravo pou ou san yo pa jalou. Ou pa bezwen tande yo chak jou, men ou konnen yo toujou la pou ou, nenpòt jan sa ta ye. Move zanmi yo, ou rekonèt yo nan fason yo pale sou lòt moun devan ou. Paske menm jan yo pale sou yo, se menm jan yo pral pale sou ou. Yo montre yo kontan pou ou, men yo fè tout sa pou fè w dekouraje. Yo renmen w sèlman si ou rete anba yo. Se poutèt sa, ou dwe aprann fè diferans. Ou pa dwe kite tout moun antre nan lavi ou. Paske gen kèk moun ki pa zanmi, yo se leson. Kenbe moun ki pote lapè ak kouraj nan lavi w, epi mete limit pou moun ki pote konfizyon. Sonje, yon bon zanmi se tankou yon mi solid ou ka apiye sou li. Yon move zanmi, yon move zanmi se tankou yon mi ki pouri. Ou apiye sou li, li fè w tonbe trè mal. Zanmi pa moun ki tou pre w, se moun ki vle wè w monte, menm si yo pa avèk ou. Chwazi zanmi ou ak kè ou, men teste yo ak tan. Paske tan toujou fè diferans ant bon zanmi ak move zanmi.